Kijan nou ye la? Salut, m ap salye tout moun an jeneral, kijan nou ye? Se Queen Esther. Yon ti korije m vin fè nan afè Carole Bak avèk Christina. M konnen Christina pa ka gen 39 ans paske li parèt pli granmoun ke sa. Si Christina fèt an 71, mwen m fèt an 69, m genyen 54 ans, si fèt an 71 sa vle di li genyen 52 ans. Ok? Nou konn fè matematik. Gen yon bann bagay Carole di de fi, yon jèn fi avèk yon moun ki nan laj, kijan anndan yo diferan, enpe nan sa m dakò vrèman. Men gen yon bann fi ki toujou ap di, oh, anndan m sèk kon pen, anndan m sèk ke sesi, se pa vre. Menm lè ke ou jèn oswa w granmoun, anndan w pa ka sèk sèk. Se si w gen yon pwoblèm. Paske anndan yon fi toujou gen yon ti moist ladan. Si pa gen yon moist ladan, gen yon pwoblèm. Men, an palan, m gen 54 an, m poko janm gen pwoblèm kote bouboun mwen sèk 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 pou m itilize lubricant. Bon, an verite, m pa menm konn kijan yon lubricant sanble. M poko janm al nan yon kontak seksyèl kote ke pou moun ap pran krache pou foure anndan m, paske m tande yon bann fi k ap di yo wi, gason an pran krache nan bouch li, met anndan l pou fè anndan l mouye. Non, m gen 54 an, m pa gen pwoblèm pou anndan m mouye pandan ke m ap fè, nan antre nan fè seksyèl. M swente, menm jan m te konn swente lè m te pli, lè m te jèn. Sa vle di, se tout fi gen pwoblèm diferan. Ou ka wè yon fi nan yon laj ke li ka menm nan 30 yo, epi anndan l pa swente, se lubricant oswa krache, sesi, sela pou l itilize. Epi ou kapab wè yon moun nan laj mwen, 54 an, anndan l toujou menm jan ke lè ke li te kòmanse nan vi seksyèl. Plizyè fwa sa rive avèk yon bann fi, m remake byen se paske abize anndan yo. Mwen menm kòm 54 an, m poko janm foure yon fo anndan m ke sèlman bagay natirèl ki afè gason an. Gen yon bann seri de bagay m pa itilize pou lave anndan m, pou sesi sela. So gen yon bann fi byen si yo gate anndan yo, menm jan ke yo gate po yo avèk krèm, avèk sesi. Se sa m kapab di. Men paske ou nan laj, m pa ka pale pou tout moun ki nan laj, men mwen menm m gen 54 an, m poko janm itilize lubricant. Anndan m mouye lè ke m ap fè bagay, paske nèg la fè m santi m non jan, epi anndan m transfòme sansasyon an ke m mouye. M pa bezwen pou gason pou krache nan bouch li pou vin fè m swente. Li pa, m pa bezwen lubricant. So, tout fi diferan. Tout fi diferan. Afè w ap di, oh, anndan w sèk, li sèk, li sesi, sela. Non, si l sèk, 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 ou gen yon pwoblèm. Ou gen yon pwoblèm paske anndan fi a, lè w avèk yon gason, oswa w ap panse de yon gason, w ap panse de yon bon moman w te pase, w ap swente. M kapab anndan nan chanm mwen la, m kouche, epi m ap panse de yon bon koupe m te fè, yon bon lanmou m te fè, epi m swente. A laj de 54 an, m toujou swente. Sa vle di tout moun diferan, tout fi diferan, nou pa ka pale pou tout fi. Se sa sèlman m pa dakò sa Carole Bak di. Men apa de sa, lòt bagay yo ap pale a, wi, lè ke w pral voye, li soti nan mwèl tèt ou vre, epi lè w, si w konn sa k rele voye a, ou santi tout ti dwèt pye w yo koubi paske ou gon fòs dwèt pye yo koubi paske ou voye yo, gon sansasyon ki si tèlman, oh my God. Èske nou konprann? Men afè 39 an, m pa kwè. Si m gen 54 an, m ap gade enpe nan nou, nou pa ka nan 30 toujou. Nou pa ka nan 30 toujou. Si nou nan 30 toujou, mwen menm nan 20. Èske nou konprann? Antoulèka, se Queen Esther, nou konnen ke m pa pale sa m pa tande, m pa di sa m pa wè, m toujou pale nan sa m tande e sa m wè. Ok? M ap tann nou pou nou ban m repons. Tout moun gen opinyon pa yo, mwen se opinyon pa m nan zen an. Mèsi, se Queen Esther.